fin wè kiyès non. Wè, men nou pap ka pale. Non, sa k fè m di w m poko wè kiyès la, se paske m bezwen konfime èske se Guerrier Henry Mega, ou konprann? Se kominikasyon m fè. Donk, pito se ou menm ki di m men kiyès ou ye, olye mwen k ap met nan tèt mwen men a kiyès m ap pale. Non, se sa m di w, Guerrier Henry, jounalis Radyo Mega. Ah, men ok, dakò. Monchè, gon ankèt ke m ap mennen lontan sou yon done, ok, epi kounye a la, kòm di m, m ta renmen kòmsi ou mete m sou pis la. Paske mwen toujou konsidere, pa egzanp, nan twazyèm nan, gen de gwoup k ap pwoteje moun, gen de gwoup ki nan vòl, eksetera. Kòmsi, nan enfòmasyon bay, se di ke youn nan moun petèt anpil moun te konsidere kòm yon nèg ki pa nan mouvman vòl. Men nan emisyon w fè, ou di ke misye konn nan kidnapin. Si w ede m nan pis sa, omwen m ka retire tèt mwen nan erè a. M ap pale de Krisla. Ok, Krisla. Ou ta renmen genyen sous enfòmasyon m nan oubyen ou ta renmen. Non, e la se pou konnen jounalis ou ye, se pa nan pataje. Ah, men, non, se yon kesyon m poze w. C'est une question. Se yon kesyon w poze m. Non, paske nòmalman m konn pale de misye nan twazyèm nan, men si ou menm ou se yon nèg ki pale nan radyo e ke ou afime l, mwen menm jodi a, gen yon lòt konpòteman pou m afiche. Sa vle di ke kòm konfrè a konfrè, si w konfime m ou di m efektivman sous ou a se kòrèk misye, mwen menm m ap pran prekosyon kounye a. Ok. Donk, men avan, avan. M pa swete w janm fè sa tou. Lè w gen sous ou, menm a yon konfrè, ou pa sipoze pataje l paske se sous ou. Men, mèsi. Men, malerezman, mwen pa t ap pale, m pa t endekse Krisla dirèkteman. Mwen t ap pale de yon seri de chèf bandi ki ap kontwole baz yo pandan ke, ekoute, pandan ke yo ap kontwole baz yo a, yo pa fè mal nan zòn yo, yo akonpanye popilasyon an, yo ba yo kit alimantè, yo ba yo lajan, yo ba yo tout mwayen pou ke yo fonksyone. Men tandi ke y ale nan lòt zòn, y al fè kidnaping, yo vin met nan zòn nan, lè sa moun sa yo pote solidarite avè yo, piske yo gen enterè nan sa k ap fèt la. Men m pa t endekse. Wi, epi nòmalman, si se pa egzanp, Krisla met lòt nèg nan lòt zòn, donk ou nan zòn Kafou, ou lè ou gen 4, 5 zòn, eksetera. Paske sa enpòtan pou mwen, paske mwen m te toujou konn wè misye yon nèg kòmsi ki pa nan kesyon sa yo, dayè l ap kontrekare nèg Gran Ravin yo. Men lè w di l la, l atire atansyon m. Men mwen reponn ou kesyon an deja wi, paske mwen di w mwen pa t endekse Krisla dirèkteman. Mwen endekse yon seri de nèg ki ap dirije zòn yo, epi yo di y ap fè sosyal, epi y ap fè kidnapin nan lòt zòn, yo mete lòt moun nan ensekirite nan lòt zòn, men moun ki nan zòn yo a, yo santi yo konfòtab yo menm, men pa rapò a lòt moun k ap pase nan zòn nan, yo gon pè a chak fwa y ap pase nan zòn nan paske yo ka kidnape yo, antre nan baz yo. Men m pa t endekse Krisla dirèkteman, men piske m t ap pale de chèf bandi, e anpil moun nan mitan popilasyon an rekonèt chèf Krisla kòm yon chèf bandi, donk petèt li ka tou santi ke dlo a mouye l, men m pa t di dirèkteman Krisla kòm yonn nan nèg ki nan twazyèm sikonskripsyon ap fè kidnaping. Ok. Antouka, pa gen pwoblèm non bro, e sa fè w te bezwen konnen. Paske mwen menm, m oblije pridan, paske ou konnen m pa mèt enfòmasyon. Ok. Sa vle di ke m pa ka di tèt mwen mwen gen tout enfòmasyon. Sa ka rive gen de lòt nèg ki gen de plis enfòmasyon, ou konprann? Ok, ok, ok. Enben, pa de pwoblèm non. Ou tande yon bagay, fòk ke ou menm ou ale a la sous la pou kapab konnen kisa bagay la ye. Fò w pridan lè w ap pale, ou konprann? M dakò. E de tout fason, de tout fason, e si m gen enfòmasyon, m kapab pataje yo avè w, paske m gentan nan yon ministè la, se enfòmasyon m ap chèche. Epi si depi m konfime enfòmasyon an, m kapab pataje l ansanm avè w, epi nou ka fè ekip. Ok, pa gen pwoblèm, frè m. Kenbe la. Dakò, mon frè, solid. Bòn jounen. Anfòm. Ok. Jounalis sa t ap travay nan Emancipation FM. Li te konn fè emisyon, l ap pale G9 mal. Epi nou wè Guerrier rele li pou l fè kontak avèk jounalis la, paske l tande misye konn ap pale de Krisla. Dayè nou tande konvèsasyon an, m pa bezwen ba nou anyen anplis. Lè nou wè Zokiki te di, ou pran jounalis lakay mwen pou mennen bay gang. E se kontak la k fèt la. Kounye a ban m pèmèt nou tande kontak la ki etabli kounye a. M pral pèmèt nou tande. Bon, sa pral depan de, sa pral depan de jan nèg la wè bagay yo li menm. Mwen menm m pap repete sa, paske ou pa ka konbat. Tande, ban m di w pawòl. Ou wè G9? Bon lè m espere tout jounalis, tout moun ki gen konsyans ap vin renmen G9. Si nèg yo kenbe jan ap kenbe a baz. G9 pa fèt pou gouvènman an. M di w klè on nèg, li pa fèt pou gouvènman an. E pa gouvènman an ki fè G9. M pa t panse w gen moun deyò konsa, paske talè a la m sot wè telefòn mwen sone, kiyès ki rele m? Guerrier. Guerrier di m se nèg pa, e nèg pa l ou ye frè m. Kiyès ki rele w? Guerrier, Guerrier Henry. Guerrier te rele w? Li rele m epi apre sa mwen rankontre avè l. Mwen rankontre avè l Petyonvil. Yo banm di w bòl, m pa gen pwoblèm a pyès moun baz. M pa gen pwoblèm moun ap pale de Jenèf, pase Jenèf la, nèg la ka pale de lòt chòz. Ou konn sa k genyen frè? Nèg ap bay yon pakèt manti menn sou yon pakèt bagay ki pa menm reyalite menn. Li pa bon menn. Li pa bon menn. Yon peyi pa ka viv konsa menn. M pa ka moute sou yon radyo pou m fè manti sou jounalis. Frè m, frè m, sa w ap di yo, ou konnen, ou konnen e pa sa ki reyalite a. Tande m. Sa w ap di yo, ou konnen e pa sa ki reyalite a. Sa ki reyalite a, wè lè w byen avèk yon nèg, wè lè w byen avèk yon nèg, tande m. Frè, sa bagay li kenbe. Tande sa Louko di yè. E pou nèg opozisyon fè yon gwoup ame anfas nèg Jenèf yo. Èske nèg la gen dwa di sa? Bon, sa pral depan de, sa pral depan de jan nèg la wè bagay yo li menm. Mwen menm m pap repete sa, paske ou pa ka konbat. Bon, ban m di w bon. Ou wè Jenèf, bon lè m espere tout jounalis, tout moun ki enkonsyan ta vin renmen Jenèf. Ti nèg yo kenbe jan ap kenbe a baz. Jenèf pa fèt pou gouvènman an, m di w klè on nèg, li pa fèt pou gouvènman an. E pa gouvènman ki fè Jenèf, e nou k fè Jenèf. Nou te fè Jenèf menm jan lòt nèg yo te gen kou pa. Talè w pa sot tande Mèt Renò Jòj? M t ap tande l maten an l ap pale. Men, men. Mwen te tande l sou link ou te voye a. A men e sa m ap di w. A vle di la, se menm pouvwa a di se Jenèf e yo k ap jere Jenèf. E pa vre monchè, ou mèt kwè m monchè, ou mèt kwè m frè m. Jenèf fèt ban m di w. Ou wè nou 8 la te byen deja. Nou 8 la te byen deja. E sèl Mikalò k pa t byen avè nou. Li te Mikalò te byen avè m. Mikalò se nèg mwen li ye, li pa t byen a lòt nèg yo. E mwen k fè Mikalò byen a lòt nèg yo. Nou tou fè Jenèf baz. E pa yon bagay ki planifye, li pa anyen. E lè Jenèf kòmanse, moun ap kòmanse bay chalè, n ap oryante l. N ap oryante Jenèf baz, patnè. Ou wè Jenèf la, jan l kanpe la, ou pral wè bagay. Ou pral wè bagay baz. Mwen menm. Sa vle di, pa pou n goumen menn. Nou goumen, ban m di w, Jenèf la, sèlman jan moun yo panse. Jenèf e pa e nou 9 la sèlman non, men e nou 9 la avèk lòt ale nou fè. Jenèf la chaje dyaspora dèyè l tou wi. Ok. Chaje nèg black, wè black, e black nèg ki pran lari Ozetazini yo, nou chaje yo avèk ki kore nou tou wi. Mwen menm. Lè nèg yo yo ka kouri sou Jenèf yo al ka fon ta de bagay li pap konsa non. Lòt evènman entènasyonal la papa e li ki pral pran nan Jenèf tou wi. Mwen menm, mwen menm sa ke m te ka di w, e m ap pale avè w lontan sa. E mwen menm, w ap wè konnen tout jounalis, tout direktè dopinyon, yo tout an kontak. Sa ka rive yo pa gen menm pozisyon, men tout an kontak. Gade, ou te dwe fè, ou te dwe fè e Guerrier rele m menn. Si w te, si w te fè Guerrier rele m, ou te annik di Guerrier, e Giovanni, men tèl, men tèl jan misye kanpe. Lè konsa m t ap gentan, m t ap gentan, tout bagay t ap gentan koz. Pase, jan m gon nèg pa m, jan m ka gon nèg pa m tou epi Guerrier chwazi pou l kanpe anfas li tankou, epi m chwazi m pale avè l tou. Guerrier frape 9 la tou monchè. Guerrier frape. Oh. Pa gen pwoblèm ak sa. Jan misye ap di zanmi sa. M pa kwè Guerrier ap fè sa. Jan misye ap di zanmi sa. Oh, bon, zanmi m pa vle di pa frape monchè. Pa frape nèg la mwen, Guerrier frape Jenèf, pa Guerrier pale sou Jenèf, tout frape Jenèf. Bon m di w frè, ou konn sa k genyen? Nèg opozisyon yo kreten. Yo kreten, yo pa konn jwe. Zanmi, nou menm ki nan pouvwa la itil nou anyen. E pa nou menm moun ki ou di nou apiye pouvwa l pa itil nou anyen. Si nèg yo te bezwen rale nou, nèg yo pa t ap janm fè ap fè dosye pou nou. Yo te fè dosye rapò soti, rapò soti. Pandan n ap goumen a nèg k ap fè kidnapin ap vòlè, ou pa janm soti rapò sou nèg k ap vòlè, yo soti rapò sou nou. Ok, ok. Kounye a, w ap foule nou plis anba nèg gouvènman an monchè. Mwen menm, mwen menm sèl sa m te ka di w, mwen menm m pa gon pwoblèm pèsonèl avè nou, men pafwa gen analiz m ap fè, sa ka rive l pa nan enterè nou. Ok? Bon, m pa gen pwoblèm a analiz yo. Se lè yo di w bagay ki pa gen menm. Menm se sa. Ki pa gen menm menm baz, baz. Mwen di w grenn bagay. Pa gon nèg nan Jenèf ki konn pale a otorite. Tankou jodi a la, tankou jodi a la, w ap tande m? Jodi a la, m ba w enfòmasyon de G9 la, men se selon sa, se selon sa Renòl Jòj di. Sa te ka konn Renòl Jòj yon radòtè li ye? Kite Jovenel Moïse, si se pa kite Jovenel Moïse, bagay la, kounye a w ap wè Renòl ap vin sou radyo l ap di w, a, e pa swa, e pa sesi. Kot Renòl Jòj monchè? Men w konnen, ou konnen se konseye prezidan an, frè m. Kiyès? Konseye prezidan an, lè l pale, yo oblije pran l oserye. Alò, nou, si se manti, nou ta sipoze bay misye yon repons. Paske se li ki se. Mwen reponn misye monchè. Bon, m ap di w, pa gen son pwoblèm misye a gen a prezidan, son bagay li mande prezidan l pa ba li, son bagay pou misye yo pa ba li, sa valè moute vit sou li. Ok. Monchè, e pa se Renald ka moute gade. Monchè, gade yon jenèf. Ou konn Renald Georges monchè. Tèt chaje. Sou Aristide. Lè Aristide fin ba l, Renald Georges sou Aristide, sou Aristide, Aristide fin ba l kòb la, di o gade ti prezidan swa, santi bon. Li mande pou l pran tout kòb moun yo monchè. Tèt chaje papa. Wè banm di w, ou konn sa fè G9 la, ou ka wè l plis pwòch pouvwa? Paske nèg yo ap choute sou nou, nèg opozisyon yo. Ok. Si nèg opozisyon te konn jwe, lè G9 fè fòme pou nèg yo te annik di mesye, pou nèg yo te annik bon nòt, di men lè an ipokrit yo te di a, felisite ti mesye sa yo wi, men depi lontan yo fè lapè. Ou t ap wè. Ok. Kòman w panse n pral apwoche nèg sa a pandan chak jou yo lage yon akò lan bouda nou? Tèt chaje, tèt chaje. Tèt chaje. Men se pa rapò, se pa rapò avèk kèk deklarasyon ke nou fè tou, pa egzanp, nou di moun pa gen dwa manifeste. Nèg ap choute sou, nèg ap choute sou nou, m oblije choute sou li tou. Li pa bon? W ap, m ap di w ti bòl frè. W ap gade wè. Ou wè mwen menm, depi lè Jenèf fonde m pa pale, m pa pale pou Jenèf. M pa pale pou Jenèf. E entènasyonal rele m, radyo rele m, radyo rele m, m pa janm pale pou Jenèf. Men, sèl konsèy m te ka ba nou, afè pa vle moun manifeste a, e sa li pap bon pou nou. Tankou, moun, on moun vle manifeste, nou pa sipoze di, si. Ou pa vle moun manifeste a, frè, esplike m. Bon, se yon dwa moun nan, yon dwa konstitisyonèl li ye, nou pa vle moun manifeste. Se Babekyou wi ki te di sa. Babekyou di konsa, si pou Jovenel ale, gen 3 k pou voye l ale, e si pou gen manifestasyon, se yo k pou manifeste. Otomatikman w di sa, e kòmsi w di ou p ap dakò pou lòt moun manifeste. Ou konprann? Misye dakò nan sa l ap di a, men nou pa ka enpeche moun manifeste, frè m. Bon, lè moun ap manifeste, se w pral mete. Sa a sifi. M pa bezwen bay tout. E men moun ki voye somasyon ban mwen an. Men moun k ap rele m ti chen k ap jape pou Pyè Esperans. Men moun k ap manipile moun. Mèt Janti, m espere ke w t ap tande tout konvèsasyon yo. Fò w mete l nan somasyon an wi. Epi m ap tann somasyon an, m wè nou poko janm voye l. Fò somasyon an vini wi. E piblik la nou gen pou n sezi. Wè mwen menm. M ap fè jounalis vòlè yo, jounalis machann mikwo yo, gen 2 m gen m pran ankò. Ase m di nou m ap kraze gang, gang, gang laprès la m ap kraze l. Wè mwen menm, depi nou wè se mwen k pale fèmen djòl nou. Depi nou wè mwen k pale de nou fèmen djòl nou. Depi wè m ap pale de nou se bezwen m bezwen rive sou nou, e bezwen m bezwen nou reyaji mal. Epi m fin avè nou. Guerrier Henry m ap fin avè w. Demen m ap vin a lòt dosye sou ou. Ribrik sa rele Detente Guerrier Henry. Youn nan manm G9 e fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, w al kache Kanada. Epi kounye a w al mande rezidans imanitè, m te di azil se rezidans. Ou mande rezidans imanitè. Paske lavi w an danje an Ayiti, e mwen menm? Si vi w an danje, e mwen? M mouri deja. W al kache Kanada. Alòske w nan moun ki t ap fè travay gang yo pa anba, w gen biznis avè yo. Ou plen byen, ou gen anpil byen. Gwo gran nèg ou ye. M ap travay sou byen w yo aktyèlman. Si w kwè m manti, si w panse m p ap travay sou byen w yo, ban m ba w yon ti apèsi. Ou ta voye moun vin vòlè telefòn mwen la. Ban m ba w yon ti apèsi tou piti, tou peti. Guerrier Henry, Guerrier Henry, Guerrier Henry. M pral ba w yon ti apèsi. Ban m ba w yon ti apèsi. Ban m ouvè pou ou. Guerrier Henry, Guerrier Henry, ban m gade, ban m gade, sa m ta ba w la. Guerrier Henry. E gwo gran nèg li ye. Li gon kamyon Mack. Mwen ki koulè kamyon an? Koulè wouj. Ou gon kamyon Mack de koulè wouj Okay. Kamyon Mack de koulè wouj. Kamyon sa Okay. Ou ta voye vòlè telefòn sa. Men pa okipe w, m gentan voye l ba 50 mil moun. Ou voye vòlè sa, m ap annik rele tout kote m gen kopi yo, m fè voye yo ban mwen. Dosye w k ap prepare. Yo pral jwenn imigrasyon Kanada. Vakabon.